Kiyès Abinader ye? Bon, ban m mande pèp la yon bagay. Kiyès ke Sendomeng vote kòm prezidan lakay li? Sendomeng. Abinader. Nou konn kiyès li ye? Misye se yon Arab premye jenerasyon k antre Sendomeng. Yo ouvè bra ba li, yo pa mande l ki koulè l, yo pa mande l ki nasyonalite l. Misye se yon Libanè, premye jenerasyon. E pa gran papa l ak gran gran papa l ki antre nan peyi a non. Mwen menm mwen sou 5 jenerasyon nan peyi a anvan yon tande m pa ayisyen. M poko ayisyen aprè 5 jenerasyon. Abinader sou premye jenerasyon yo pran l, misye reyisi, misye se yon gran nèg, misye vo. Dayè, misye oblije ranpli pou l di konbyen kòb li gen anvan l prezidan Sendomeng, misye fè l, misye vo 75 milyon dola ameriken. Se misye yo chwazi yo met prezidan peyi a, epi jodi a misye ap fè peyi a dekole. Misye ap ouvè biznis, misye gentan debake nan izin mwen 2 fwa. Misye vin wè m 2 fwa nan izin nan pou mande m konbyen anplwaye m ka met anplis. Èske m ka met plis moun? Misye di m sa w bezwen pou m ede w. Misye di kot lòt envestisè ayisyen yo, m bezwen yo wi, chèche pou mwen non, ede m non. Si nou ranse Sendomeng ap pran tout biznisman k Ayiti yo l voye Sendomeng. Nou menm n ap rele yo milat, Sendomeng ap rele yo envestisè l ap di vini. An mwens kon mwa y ap bay tout paspò, y ap rele yo Dominicano. Epi nou menm y ap kite nou avèk G9 an fanmi pou G9 al fè konpayi kouran pou nou, G9 pou al fè konpayi wout, G9 pou al pran tout bagay nan peyi a epi se zam y ap met nan tèt nou pou fè nou bay kòb chak mwa. E nan sa n ap antre la. E nan tanjant sa n ap antre jodi a la. Si nou pa fè atansyon, e nan tanjant sa. Dominiken yo menm, yo di vini. Ben aka. Depi w parèt ben, ben, ben. Yo pare bagay pou yo ba w modèl ou vle a. Sa w vle a, jan w vle a. Paske yo menm yo di w tout bagay pou vann. Men lòt pwoblèm nèg yo. Lè m pale verite ba yo rive lwen, nèg yo kesyone poukisa se kounye a m ap pale. Nou fout twò sòt bann phtk, ret avèk lojik nou an pou kont nou. Nou pa ka joure sa m ap di a paske se verite. Kounye a nou mande m poukisa se kounye a. Bon ki mele w se kounye a m fè l? Poukisa w pa mande Jovenel poukisa l pa t reflechi konsa li menm? Poukisa w pa mande Martelly poukisa l pa t reflechi konsa? Poukisa w pa mande tèt ou ou menm poukisa w pa t janm pale? Ebyen mwen menm mwen deside jodi a pale kite m pale. Depi sa m ap di a bon, ou pa bezwen mande m poukisa e jodi a. Si se te yè, ou ta mande m poukisa e yè, ebyen e jodi a m gen laj pou m fè l. Se jodi a m mi pou m fè l. Se jodi a m kòmanse gen sajès. Se jodi a kèlkeswa rezon, nou pa ka goumen a sa m ap di a. Kounye a nou mande m poukisa se jodi a, bon paske se jodi a menm. Nou pa renmen tande, nou pa renmen tande bon pawòl yo, paske lè bon pawòl yo ap tonbe, moun yo konprann, moun yo dakò. Bann kreten. Depi e sou chemen sa nou kwaze avè m, m ap fann nou. Yo menm yo konn bout nou. Depi Martelly rive nou ba l son sèl bagay li fè, di betiz pou fè kè n kontan paske l pa ka di nou anyen serye. Dènye fwa l te pwomèt nou 300 mil kay pou nou te, ki t ap vin Ayiti, pa janm gon kay k ateri. Pa gon pwomès ki janm rive. Kisa misye fè? Misye entelijan. Paske se sa k mak fabrik phtk. Se awogans pou kache feblès yo. Nèg yo tèlman pa gen anyen pou yo pwopoze nou. Depi yo monte sou podyòm, vire bouda w, vire bouda w la, vire bouda w. M pral foure l tout longè nan bouda w. Epi nou menm, menm menm anba n ap rele, wa! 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 Ban m rele l tout longè, ban m rele l tout longè. Enben, men sa k rive nou. Nou pran nan papa chat. E sa nou renmen. E lidè sa yo n ap genyen, de papa chat. E sa nou renmen tande, yo p ap ba nou anyen konkrè, yo p ap pwopoze n anyen. Lè y ap pale avèk yon moun nan nivo Manan Maniga, ki sa y ap di w? Se diplòm, sa plòm plòm te regle. Kòm anpil nan nou pa t gen diplòm, nou kontan. Paske misye elimine, misye imilye moun ki gen nivo a. Misye imilye Madan Maniga, epi nou di, wè, Madan Maniga, yon kreten, yon vye fanm, yon vye granmoun. Epi paske nou santi nou alèz, misye, men vakabon nou an, men vakabon nou an, enben, men kote n ye jodi a, tande. Men kote n ye jodi a. Peyi a fon sa tout boulin, epi n ap chèche bouk emisè paske nou pa konn kòman pou n frennen, kòman pou n kanpe absè a. Emoraji a pete. Pa gen travay, pa gen djòb, pa gen lajan, pa gen gaz, pa gen kouran, gen kidnapin, gen vòlè, y ap tiye moun, y ap ensandye moun, yo pa ka bay sekirite. Men rezilta a. Kontinye fè tenten, kontinye jape toujou. Kontinye di kaka, kontinye pale tèt ou nan betiz epi w a wè ki bò w pral rive. Kontinye. Al kanpe sou do cha, rele, lage l nan dèyè m tout longè, rele, antre floup, soti flap. Ou pa wè chak semèn yo jwenn yon slogan pou ba nou? E sa k metye nèg yo, ba nou slogan pou nou chante, pou nou bat bravo, pou nou rete nan menm kaka nou ye a. Sèl Ayisyen k reyisi, se Ayisyen k al nan lòt peyi, lè yo rive y al kote moun reflechi, y aprann, y al sou ban lekòl, yo vin gen nivo. Men Ayisyen k reflechi. Ayiti, yo mete nou nan bandi legal, nan di tenten, nan fimen bòz, nan fè dwòg, nan di betiz, nan kole, Kole bagay a bagay, ou nou konn kòman yo rele, m p ap di betiz menm jan avè yo, e sa yo fè nou, nan fè kole, nan kole. Epi nan rele, antre floup, nou sòti flap, kòman mizik la rele ankò, gon lòt wi, yon pakèt mizik yo lage nan mouda nou, yo jwe nan sèvo nou. Epi yo voye n al joure Dimitri, al joure moun serye, al joure Boulos, al kraze biznis, aba boujwa, aba milat, epi y ap di betiz pou nou, epi nou menm n ap danse, n ap ponpe, n ap vole, n anraje. Epi kote n ye jodi a? Ki bò n ye?